Wi, mwen la jodi a paske malgre gen moun ki kite politik avèk rayisans fè yo pa ka wè gravite sa k pase nan peyi nou an, m panse jodi a li te enpòtan e se menm yon devwa pou m te rejwenn frè ak sè m yo ki yo menm yo konnen ke lavi nou plis ke politik. E yo konprann tou enpòtans premye sitwayen peyi nou. Yo konprann enpòtans premye fanmi peyi nou. E fò n kanpe avèk premyè dam nan, fanmi l, pitit li yo, pa sèlman jodi a, men pou tout moman pandan l ap viv moman fè nwa sa. Sa m ta swete tou, m panse lè jenerasyon k ap vini yo ap li istwa sa a, pou yo kapab reyalize ke se pa nou tout ki pa t konn enpòtans prezidans pou peyi nou. E se pa nou tout ki te kite vye politik fè n bliye se moun nou ye. E m panse jodi an nou kanpe avèk fanmi, premye fanmi nou an, malgre moman yo difisil, malgre soufrans yo, nou la avè yo. Mesaj mwen pou premye dam nan, m ta renmen pou l sonje ke doulè yon fanm se pou tout fanm. E m s on fanm, m santi doulè l, e m konnen l pa dous. Men gen anpil lòt fanm, menm jan avèk mwen, ki malgre yo pa gen pouvwa pou yo defèt sa k gentan fèt la, men ki swete li reprann li rapid rapid e ki toujou prè pou kanpe la pou soulaje kè l, epi ki toujou prè tou pou nou kanpe avè l nan moman tris sa ke ni li menm, ni pitit li, ni fanmi l e ni nasyon an ap travèse tou. E jodi an nou kanpe an solidarite avèk premyè dam nan, nou swete l bon retablisman, nou ta renmen l reprann li rapid, paske n ap tann li, nou avè l e nou avèk peyi nou. Se vre nou ka pèdi prezidan nou, men tout sa k bon pou peyi an l t ap travay pou yo an p ap pèdi, paske nou menm nou la e n ap kontinye travay. Nou rive nan to pou to, peyi nou divize, lafanmi dozado. Nou pa te fè Bwa Kayiman la pou nou sèvi etranje. Si nou pa ka finanse, n ap priye pou tèt ansanm, n ap priye pou inite, n ap priye pou tout tèt chaje yo k ap fèt yo pou yo rete, Senyè. N ap priye pou tout polis yo, pou tout ame an, tout moun ki an chaj yo, Senyè.